Jan w te sòt lekòl, Jijèn. Jan m te sòt lekòl, men kounya la, m gen kòb kounya. A lekòl la itil ou la menm. Oh. Oh, sa vle di, lekòl la e kle pou rive menm, kle siksè menm. Enben, kle pou rive menm, ou pa janm rive. Kle. Ou gen 27 an. Kle. E ou, ki laj ou? Tout laj la nan kout ou a. Wi. Pa janm gran. Non, nou pa, sa laj la e prive li. Sa ou pa pèsonèl. Lò fèk antre nan lise, premye mwa nou ba w 3. Ou pa wont. 3. Ou pa wont. Pye poul mwen, pye poul mwen. Pye poul mwen. Met 3 te men sou ansanm, pa ka ba w 6. Ah, se kòman m pa konn fè 6 la. A m pa de bòn imè, men m pa pran lamen. W ap fè makak. Nèg yo ka bay, yo ap pran bay, wi. Se mesye pwoblèm, mesye. Sa pa t oblije pale. De kreten ap pale, ou sonje JJM, men. Lekòl? Ah, nou pale de JJM, mesye, m di nou m gen pwoblèm, mesye. Ok, matematik. Konn ti fanm anba m t ap koze a, mesye. Sa l gen? Tout sa m fè, mesye, tout sa m fè pou ti, m sou nenpòt 5 an, m ap koze a ti fanm nan, mesye. Ou pa flannè. Sa ou te bezwen m met ajenou devan, devan. Mete ajenou devan fanm? Ou pa gason. Oh, ou pa janm met ajenou devan fanm? Bad boy. Ou pa fè, ou pa fè mèt ou, monchè. Met ajenou devan. Sa l ye, sa ou bay li ye, men. Ey, se. Sa ou bay li ye, men. Gen fanm pou m avè l ajenou pou mete. Wi, men. E pa ajenou pa m nan. E pa ajenou pa m nan. Ou tout, ou pa met ajenou devan fanm, kòman w ap fè menm avè w? Ok. Telefòn, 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 telefòn. Telefòn, telefòn. M p ap ka rete non, mesye. Pa swiv mwen non. Ale non, ale non. Ou pa met ajenou devan pye fanm. Ok, mesye, ok, mesye. Ok, non, mesye, pwoblèm, wi, mesye. Non, m tris pou ou, papa. E pa tann dat non pitit sa mete m kanpe la l pa janm vini. Epi m ap rele l li pa janm pran apèl la non sa l dwe ap regle la ah m kòmanse enpasyan wi. Baby, salut. Bonsoir. E m sorry wi pou talè a, m pat ka pran telefòn nan. E ou pa wè JJM di pa swiv li menn. Misye pa konn abitye di nou bagay sa non menn. Genlè manje l pral manje mesye. Nou pa konn sa pral fè. Jan ann swiv li pou nou wè sa l pral fè. Ann eseye swiv li mesye. Ann swiv li pou nou wè sa l pral fè menn. Oh. Sa fè w pat ka pran apèl la menm? M konnen, te gen van, te gen van, m pat vle pou tande wououou. Mwen mete m kanpe w pa janm vini. Eskize wi baby, kwen kounya la tout bagay fini, jodi a fò w ta ban m repons lan, paske mwen m pa gen, konprann kè m genyen an se yon kè, yon kè sen, m pa ka soufri. Mwen la m fè eklanmsi tout bagay, nenpòt ti soufrans m fè. Ebyen w pap jwenn repons lan jodi a non. Oh baby, si ajenou m mete baby, li fò w renmen ansanm avè m, degaje w fè yon bagay mwen. M pa kapab ankò mwen kounya w wè m met ajenou, fè yon bagay mwen non. E pa la, e pa lò, e pa la. Talè mesye, e pa lò santi doulè a. Sa w fè nan pye m la? Kite m, ah ah. Sa w fè la? Sa w fè la? Oh. Frape demwazel la frape pyel map rale pyel pou li. E pa kounya w sot di w pa janm met ajenou. Non non rale map rale pyel oh pa fè sa. Pa fè sa. Fini m rale pye a pou ou. Sa w fè nan pye m la? Fini m rale pou ou. Pa li a pye l tap rale pou li. Zanmi w ajenou la. Mwen pye w ou tap rale la. Ou fèk kare pa jwenn repons tande. Se pa pye w tap rale. Ou pa jwenn repons. E pa mwen lage m.